Gwosès se youn nan pi bèl etap kay fanm. Se rezon sa ki fè m kreye paj sa ki rele Ti koze sou sante gwosès. Sou paj sa, ou pral konn anpil bagay sou gwosès. Sou paj sa tou, nou ap ede w anpil. Nou ap ede w fè prevansyon kont anpil maladi konjenital, epi nou ap ede w tou entèprete reyaksyon kò w ap bay au cours de la grossesse. Pa bliye gen fanm pandan gwosès la konn ap bay san, konn ap bay, ki konn wè, ki konn wè pèt nan kilòt, tout bagay sa nou ap ede w entèprete tout. Epi tou, nou ap ede w gen yon rejim alimantè, pa bliye ke si w pa byen manje, bebe p ap an sante. Men lè w ap byen nouri, bebe w ap gen yon bebe ki an sante. Epi tou, nou ap ede w konn ènmi de la grossesse. Pa bliye ke au cours de la grossesse ou gen anpil maladi ki ènmi w. Maladi sa yo, le fait que ou ansent, maladi sa yo toujou prè pou yo antre sou ou. Nou gen youn kòm tansyon, ki se ennemi de la grossesse. Donk nou pral ede w konn kòman pou ka jere tèt ou, pou ke ou pa hypertendu au cours de la grossesse. Se yon paj, menm si w fin akouche tou, n ap toujou akonpanye w. N ap toujou akonpanye w, menm si w fin akouche, paske nou gen anpil bèl bagay ke n prepare lè moun nan fin akouche. Nou gen videyo ke nou ap fè lè moun nan fin akouche, men tip aliman ke l ka fè, men bagay. E nou ap di w enpòtans ke alètman genyen pou manman avèk bebe. Gen anpil, anpil lòt bagay k ap vini au fur et à mesure. Donk, pa bliye pataje, like, kòmante. Se yon bagay k ap pèmèt ke nou gen plis volonte pou n pataje.